Waw, sa se yon trè bèl kesyon. Bon, m wè si m ka reponn li konsa. Gen de opòtinite ou pèdi nan vi an, ou mèt fè sa w vle, m pwomèt ou w pap jwenn opòtinite sa ankò. M pwomèt ou, ou pap jwenn opòtinite sa ankò. Sa pa vle di ou pap gen siksè nan vi an non. Sa pa vle di ou pap reyalize rèv ou non. Men, opòtinite sa ou pèdi an, li ta pral rann rèv ou pi fasil pou reyalize. Men ou pèdi l. Wa imajine, ou gen yon ide biznis. Akoz ou pa gen lajan, ou pa janm chita pou fè plan biznis lan. Epi kounye a ou vin rankontre avèk yon moun ki gen mwayen pou l ta envesti nan biznis lan. Ou pa gen plan pou prezante l. Sa k pase? Ou pèdi opòtinite sa, pa vre? Sa rive tout tan. Gen yon pawòl nou itilize nan lang anglè a. Li pi bon pou prepare ou pa jwenn opòtinite tanke pou jwenn yon opòtinite epi ou pa prepare pou pran avantaj de li. So jodi an menm, pran desizyon pou travay sou tèt ou, pou prepare tèt ou, pou prepare rèv ou an detay. Kidonk konnen egzakteman kisa w bezwen pou reyalize rèv sa. Kisa w bezwen pou kòmanse biznis sa? Konbyen anplwaye w bezwen? Ki valè lajan w bezwen? Konnen tout detay sa yo. E m pwomèt ou si w fè sa, lè opòtinite an vini ou kapab pran avantaj de li. Siksè pa gen yon dat ekspirasyon. Ou ka genyen siksè nenpòt pwen nan vi an, a nenpòt moman nan vi an. Men opòtinite gen yon dat ekspirasyon sou li. Kidonk, fò w toujou prepare pou pran avantaj de opòtinite sa yo. E si toutfwa ou fè sa, avèk èd Bondye, w ap reyalize rèv ou kanmenm. Waw! Waw! M pa kwè m bezwen ajoute anyen anplis.